Senyè, aprè yon semèn nou t ap vakye ak diferan aktivite pèsonèl nou. Men maten an, Senyè, nou vin konpli, Senyè, setyèm jou sa a nan prezans ou, nou di w mèsi pou sa, Senyè. Nou vin, Papa, ofri ou yon kado, Senyè, yon kado ki chaje avèk defo, avèk yon kè ki pa bon. Se nan optik sa, Senyè, nou koube nou byen ba devan ou maten an pou nou mande w padon, Senyè, pou fot nou yo, pou nou mande w padon, Senyè, pou inikite nou yo, pou nou mande w padon, Senyè, pou sa nou fè devan ou ki pa bon yo, Senyè. Paske ou di nan pawòl ou pou nou pote kado nou ofri ba ou, Papa, fòk nou sonje, Papa, enkonvenyan nou yo, pwoblèm nou yo, peche nou yo. Fò nou chonje kijan relasyon nou yo ye avèk vwazinaj nou, avèk kòlèg travay nou yo, avèk zanmi nou yo, avèk fanmi nou yo. Avan, Senyè, pou nou kapab ofri ou kado sa, Senyè. Se konsa nou vin ofri w kado sa ki se kè nou, Senyè. Nou vin ofri ba ou, Senyè, avèk tout pwoblèm yo, Papa. Nou konnen ou p ap kite nou sòti konsa. Senyè, nou priye w pou nou chak ki rive la deja, pou yo menm ki nan chemen, Papa, k ap degaje yo pou yo rive, Senyè, nan lye beni w nan. E sila yo, Senyè, ki gen yon pwoblèm, yon enkonvenyan oubyen yon lòt ki pa ka rive maten an, Senyè, nou mache, nou mande w, Senyè, tanpri, ou menm, Dye de gras, Dye de bote, Dye de mizèrikòd, pase vizite kè yo chak, pase vizite mezon yo chak, fanmi yo chak, Senyè, paske yo menm tou, yo se pitit ou. Yo menm tou, Senyè, yo gen volonte pou yo sèvi ou, Papa. Nou mande w, tanpri, Pè, pa abandone yo, mache avèk yo, Senyè. Pran kontwòl sèvis ou a, Senyè, dè le kòmansman, Papa, jiska lafen. Pran kontwòl li, Senyè, kado ke n ap ofri ba ou a, Senyè. Kanpe nan pòt la, Senyè. Nou mande w, tanpri, anime, Senyè, dirijan nou. Anime, Senyè, predikatè nou. Pran kontwòl sèvis la, Senyè, ki se sèvis ke n ap ofri ba ou. Resevwa kè nou yo, Senyè, ki plen avèk peche, Papa. Padone peche nou yo, Senyè. Lave nou, pirifye nou, bon Jezi. Pirifye nou, Senyè, e resevwa sèvis nou ap ofri ba ou a, o non Senyè Jezi. Mèsi, Papa. Amèn. Nou ap kontinye chante nan 15 kreyòl Ayiti Chant ak Radyo Limyè. Mwen gen yon pi gran dezi pou mwen sanble ak Jezi. 15 kreyòl Ayiti Chant ak Radyo Limyè. Mwen genyen yon pi gran dezi pou mwen sanble ak Jezi. Nanpwen yon lòt pi gran plezi pase m sanble ak Jezi. Mwen vle kè mwen sèvi twòn li, pou ke lemonn k ap chèche lavi kab wè li menm nan mwen, tanpri. Mwen vle sanble ak Jezi. Mwen genyen yon pi gran plezi pou mwen sanble ak Jezi. Nanpwen yon lòt pi gran plezi pase m sanble ak Jezi. Mwen vle kè mwen sèvi twòn li, pou ke lemonn k ap chèche lavi kab wè li menm nan mwen, tanpri. Mwen vle sanble ak Jezi. Li sèvi lèzòt san rete. Mwen vle sanble ak Jezi. Li mache, li mache ak imilite. Mwen vle sanble ak Jezi. Pou foul la li gen. pale, li pale yon mesaj beni. Pechè yo li vle akeyi. Mwen vle sanble ak Jezi. Lavi li, lavi li te san tach e sen. Mwen vle sanble ak Jezi, obeyisan jiska lafen. Mwen vle sanble ak Jezi, lè tan li rive pou mouri. Padone yo, se te kri li, pou moun sa yo ki te lènmi. Mwen vle sanble ak Jezi. Ala Kris viv yon vi pafè. Mwen vle sanble ak Jezi, e rekonpans mwen va konplè. Mwen vle sanble ak Jezi, plen nanm grangou mwen ak Lespri. Fòs li dwe kontwole tout lavi. Pou mwen nan mwen lòt pi gran bi pase sanble ak Jezi. Oh, pou mwen nan mwen lòt pi gran bi pase m sanble ak Jezi. Oh, pou mwen nan mwen yon pi gran bi pase m sanble ak Jezi. Bèje mwen se yon wa damou. Bonte li pa janm. 36 kreyòl. Si se li menm ki sovè mwen, mwen p ap janm manke anyen. Oh, mwen p ap janm manke. Kote dlo a koule pi fre, se la li va kondi mwen. Se kote, e se kote zèb yo pi bèl, li mete patiraj mwen. Oh, li mete patiraj. Mwen te fou lè mwen te kite, men li menm l ale chèche m sou zepòl, e sou zepòl li te pote m. Byen kontan ak li m tounen. Oh, byen kontan ak li. Menm si mwen wè lanmò anfas, mwen pa pe fè yon ti kras. Gran bato ou, gran bato ou ap pwoteje m. Kwa ou devan m ap gide. Oh, kwa ou devan m ap gide. Ou ranje yon sipèb kouvè pou mwen devan tout ènmi. Ou manje ak mwen, ou ban mwen dlo ki fè lase m genyen. Oh, dlo ki fè lase m genyen. Nenpòt kisa ki ka rive, jiska lafen m ap swiv ou. Epi nan syèl, epi nan syèl la m ap chante gras ou ki p ap janm fini. Oh, gras ou ki p ap janm fini. Epi nan syèl la m ap chante. janm fini. O, gras ou ki p ap janm. Epi nan syèl m a va louwe, gras ou ki p ap janm fini. O, gras ou ki p ap janm. Bèje mwen se yon a. Pran fòs ou pou chante maten an. Sentete li p ap janm fini. Si se li menm, si se li menm ki sovè mwen, mwen p ap janm manke anyen. O, mwen p ap janm manke. Kote dlo a koule pi fre, se la li va kondwi mwen. Se kote, e se kote zèb yo pi bèl, li mete patiraj mwen. O, li mete patiraj mwen. Te fou lè mwen te kite. Men li menm l ale chèche, e sou zepòl, e sou zepòl li te pote. Byen kontan ak li m tounen. O, byen kontan ak li. Menm si mwen wè lanmò anfas, mwen pa pe fè yon ti kras. Gran bato ou, gran bato ou a pwoteje. O, kwa ou de, o, ranje, o, ranje yon se kouvè pou mwen devan tout ènmi. Ou manje a, ou manje ak mwen, ou ban mwen dlo ke sèl ase m genyen. O, dlo ke sèl, nenpòt kisa ki ka rive, jiska lafen m ap swiv ou, epi nan syèl, epi nan syèl la m ap chante gras ou ki p ap janm fini. O, gras ou ki p ap, epi nan syèl m a va louwe. O, o, gras ou ki p ap, epi nan syèl m a va chante gras ou ki p ap. Pran fòs ou pou chante maten an. O, gras ou ki p ap, epi nan syèl m a va danse, gras ou ki p ap janm fini. O, gras ou ki p ap janm, epi nan syèl m a va louwe, gras ou ki p ap janm fini. O, gras ou ki p ap janm, nenpòt kisa ki ka rive, jiska lafen m ap swiv ou, epi nan syèl, epi nan syèl la m a chante gras ou ki p ap janm fini. O, gras ou ki p ap, epi nan syèl m a va louwe, gras ou ki p ap janm fini. O, gras ou ki p ap janm, epi nan syèl m a va chante gras ou ki p ap janm fini. O, gras ou ki p ap, epi nan syèl m a va chante gras ou ki p ap janm fini. O, gras. ou ki p ap janm fini. Ann nou di mèsi Senyè. Konbyen moun ki kontan maten paske yo nan prezans Bondye? Konbyen moun ki kontan paske yo vini la? E se pi gwo gras ke Bondye ka fè w, lefètke w la. E nou di Bondye mèsi pou sa l fè e sa l ap kontinye fè toujou. Aprezan nou pral tande lekti pawòl Bondye pa frè nou Benilor Norzil k ap vin fè lekti pawòl Bondye pou nou. Église, que la paix de Dieu soit avec vous tous. Maten an, se yon gran plezi pou Bondye fè nou gras maten an pou nou nan prezans li. N ap mete nou debou pou lèkti pawòl de Dye. N ap jwenn lèkti pawòl Bondye, se nan Sòm 91. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet et de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, il te trouvera un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni de la flèche qui vole de jour, ni de la peste qui marche dans les ténèbres, ni de la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes les voies. Ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et les dragons. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, je le glorifierai, je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Parole du Seigneur. Mwen p ap sèvi yon lòt dye, ni lòt bagay ke ou. Mwen p ap sèvi, mwen p ap sèvi yon lòt dye, ni lòt bagay ke ou. Mwen p ap sèvi, mwen p ap sèvi yon lòt dye, ni lòt bagay. Mwen p ap sèvi yon lòt dye, ni lòt bagay ke ou. M p ap adore, p ap adore yon lòt dye, ni lòt bagay ke ou. M p ap adore, m p ap adore yon lòt dye, ni lòt bagay ke ou. M p ap adore, m p ap adore yon lòt dye, ni lòt bagay, m p ap adore yon lòt dye, ni lòt bagay ke ou. M p ap egzalte, m p ap egzalte yon lòt dye, ni lòt bagay ke ou. M p ap egzalte, m p ap egzalte yon lòt dye, ni lòt bagay ke ou. M p ap egzalte, m p ap egzalte yon lòt dye, ni lòt bagay, m p ap egzalte yon lòt dye, ni lòt bagay. Mwen wè Bondye Nan plas ki pi wo, l ap renye sou tout lavi. Mwen wè Bondye, mwen wè Bondye, nan plas ki pi wo, l ap renye sou tout lavi. Bondye ou, Bondye ou, Bondye ou, Bondye ou, Bondye ou, Bondye ou, sen, l ap renye sou tout lavi. Mwen wè Bondye, mwen wè Bondye, nan plas ki pi wo, l ap renye sou tout lavi. Oh, mwen wè Bondye, mwen wè Bondye, nan plas ki pi wo, l ap renye sou tout lavi. Bondye ou, Bondye ou, Bondye ou, Bondye ou, sen. Bondye ou, sen, l ap renye sou tout lavi. Jewova ap renye sou tout lavi. Toupisan ap renye sou tout lavi. Oh, Jewova ap renye sou tout lavi. Oh, El Shaddai ap renye sou tout lavi. Oh, Toupisan ap renye sou tout lavi. Oh, Jewova ap renye sou tout lavi. Oh, Jezi Kris ap renye sou tout lavi. Oh, Toupisan ap renye sou tout lavi. Oh, mwen wè Bondye, mwen wè Bondye. Oh, l ap renye sou tout lavi. Oh, mwen wè Bondye, mwen wè Bondye. Nan plas ki pi wo, l ap renye sou tout lavi. Mwen Bondye ou, Bondye ou, sen Bondye ou, Bondye ou, sen Bondye ou, Bondye ou, sen, l ap renye sou tout lavi. Jewova ap renye sou tout lavi. Oh, Toupisan ap renye sou tout lavi. Mwen Jewova ap renye sou tout lavi. Mwen Jezi Kris ap renye sou tout lavi. Mwen Toupisan ap renye sou tout lavi. Oh, Jezi Kris ap renye sou tout lavi. Oh, Toupisan ap renye sou tout lavi. Oh, mon papa l ap renye sou tout lavi. Oh, Jezi Kris ap renye sou tout lavi mwen. Mwen wè Bondye nan plas ki. Pran fòs ou pou w ka priye Bondye. L ap renye sou tout lavi. Mwen wè Bondye, mwen wè Bondye nan plas ki pi wo, l ap renye sou tout lavi. Mwen Bondye ou, Bondye ou sen. Bondye ou sen. Bondye ou sen. L ap renye sou tout. Beni non Senyè a, oh, nanm mwen. Pran fòs ou maten an. Mwen adore non ki sen. Chante yon chan nouvo, oh, nanm mwen, m adore non. Beni non Se. Ou pa ta renmen nou beni Senyè a maten an? beni non Senyè maten an? M adore non ki. Fò pa di m pa tande legliz la. Chante yon chan nouvo. O nanm mwen, m adore non, beni non Senyè, o nanm mwen, m adore non ki sen. Chante yon chan, chante yon chan nouvo. O nanm mwen, m adore non. Chante yon chan tou nèf. O nanm mwen, m adore non. Chante yon chan nouvo. O nanm mwen, m adore non. Beni non Senyè a, o nanm mwen, m adore non ki sen. Chante yon chan, chante yon chan nouvo. O nanm mwen, m adore non. Chante yon chan nouvo. O nanm mwen, m adore non ki sen. Ann nou priye Senyè ansanm sou le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Seigneur mon Dieu, Papa nou ki rete pli wo nan syèl yo, nou beni non, nou egzalte non pou sa w fè e sa w ap kontinye fè toujou nan lavi nou, Senyè. Nou di w mèsi pou tout bèl bagay ke ou fè nan lavi nou, Senyè. Ou fè nou dòmi, nou leve, Senyè. Ou fè ke nou, Senyè, nou reveye pou nou vini nan tanp ou, Senyè, pou nou vin bay glwa ou nan ou menm sèl merite. Ke gras ou akonpanye nou, Senyè, maten an. Ke gras ou kondwi nou, Senyè, maten an, pou moman sa n ap pase. Ke gras ou mennen nou, Senyè, paske nou konnen ou se Bondye, paske nou konnen ou ka fè tout bagay, Senyè. De twa fwa sen men asanble a devan w, Senyè. Sa yo ki deja vini, Senyè, vin pran pa nan sèvis sa. E sa yo ki vin dèyè yon benediksyon maten nan men ou, Senyè. Ou va poze men beni w nan sou yo maten an, Senyè, paske nou konnen ou se Bondye. Sa yo ki nan lari tou k ap vini, Senyè, ou va pwoteje yo jiskaske yo rive la, Senyè, pou yo vin benyen nan lajwa ou, Senyè. Papa, nan minit sa, men asanble a devan w. O Dye twa fwa sen, ou va beni sa ki pi piti a pou rive sou sa ki pi gran, Senyè. Chak madanm marye devan w, Senyè. Chak mesye marye devan w, Senyè. Chak jèn gason devan w, Senyè. Chak jèn fi devan w, Senyè. Chak fiyèt devan w, Senyè. Chak gasonè devan w, Senyè, maten an. Papa, n ap mande w kapab fè yon touche espesyal nan lavi yo, Senyè. Ou kapab fè yon touche espesyal nan lavi chak moun sa yo. De twa fwa sen, nou leve komite a devan w. O, k ap dirije gwoup sa a, Senyè. Ou va mete pasyans nan yo, Senyè. Ou va ba yo sajès Salomon an, e menm plis ke sa, Senyè, pou ke yo kapab pale avèk pèp la, pou ke yo kapab pale avèk pèp la, pou ke pèp la kapab tande yo, Senyè. De twa fwa sen, nou leve chak gwoup k ap milite nan asanble sa a devan w maten an. Nou leve gwoup Vizyon Selès devan w, Senyè, maten an. Ou kapab ede jèn gason sa yo e mesye marye sa yo tou ki nan gwoup la, Senyè, k ap milite, k ap chante pou fè louwanj avè w, Senyè. Ke gras ou akonpanye yo. Se pa osi fasil pou jèn gason ap chante de twa fwa sen, paske gen tantasyon, gen tout kalite pwoblèm, gen kalamite, soufrans lavi sa a kapab pote ale de twa fwa sen. Men gras ou toujou kenbe yo, Bondye. O, nou leve chak gwoup Etwal Briyant devan w, Senyè. Ou kapab avèk yo, Pè Sen, pa kite yo sèl, kondwi yo, Pè Sen, mennen yo pou yo kapab ale o bon pò, de twa fwa sen, kondwi prezidant yo, kondwi chak manm sekretè yo, kondwi chak komite sa yo, Senyè, ki konpoze gwoup sa yo an jeneral. O, nou leve gwoup de priyè a, Senyè, o, devan w entèsesè, de twa fwa sen, ou kapab pale nan yo e entèsede pou yo, Senyè, pou ke yo kapab chèche prezans ou de plizanpli, pou ke yo kapab. travèse moman sa yo, Senyè. O, li pa osi fasil lè moun ap priye, yo jwenn tantasyon, yo jwenn soufrans. Lavi sa kapab ba yo tout kalite chikan, men Dye twa fwa sen, n ap mande w, depi yo rete nan prezans ou, tout bagay ap fèt o non de Jezi. Dye twa fwa sen, chak komisyon ki genyen travay sa nan men yo pou yo fè andedan asanble a, Dye twa fwa sen, ou va avèk yo, Papa, ou va beni yo, Pè sen, ou va kondwi yo, Papa, nou priye w. Ede yo, Pè sen. Nou priye w, se pa paske nou bon, ni nou diy, ni nou kapab, men nou priye w o non de Jezi, li menm ki viv, ki règne au siècle des siècles. Amen. Sentete, se sa m vle tout vi mwen. Sanble ou, se swaf mwen tout vi mwen. Sentete, se sa m vle tout vi mwen. Fasyone m jan ou vle, tout volonte, Senyè, se pou vire tounen. Wete tout sa k pa bon, fasyone m jan ou vle, tout volonte, Senyè, se pou vire tounen. Wete tout sa k pa bon, sentete, se sa m vle tout vi mwen. Sanble ou, sanble ou, se swaf mwen tout vi mwen. Sentete, se sa m vle, sentete, se sa m vle tout vi mwen. Sanble ou, sanble ou, se swaf mwen tout vi mwen. Fasyone, fasyone, jan ou vle, tout volonte, Senyè, se pou vire tounen. Wete tout sa k pa bon, fasyone, jan ou vle, tout volonte, Senyè, se pou vire tounen. Wete tout sa k pa bon. Oh, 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 sentete, se sa m vle tout vi mwen. Sanble ou, sanble ou, se swaf mwen tout vi mwen. Fasyone, fasyone, jan ou vle, tout volonte, Senyè, se pou vire tounen. Wete tout sa k pa bon, fasyone, jan ou vle, tout volonte, Senyè, se pou vire tounen. Wete tout sa k pa bon, vire tounen. Wete tout sa k pa bon, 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 wete tout sa k pa bon. An nou di mèsi Senyè! Konbyen moun ki kwè Senyè ap fasyone yo? Konbyen moun ki kwè Senyè ap fasyone yo maten an? E konbyen moun ki kwè Senyè ap retire tout sa k pa bon maten an? Konbyen moun ki kwè nan sentete maten an? Ou menm ki kwè nan sentete, an nou di mèsi Senyè! Mèsi Senyè! Mèsi Senyè! Ala ou gran Senyè! Ala ou gran Senyè! Ala ou gran Senyè! Ala ou mèveye Senyè! An nou aplodi Senyè ansanm. Nou ap kontinye chante. N ap kontinye chante avan nou pase nan pwogram mizikal. M ap chante 50 kreyòl, Pran lavi m, Senyè Jezi. Mwen vle konsakre ba ou. Pran lavi m, Senyè Jezi. Pran lavi m, Senyè Jezi. Pran lavi m, Senyè Jezi. An nou fè yon ti tan, nou fè yon ti tan mizisyen. Nou pa pral kite yo. Dekwa pou pa ba nou fo nòt. An nou fè yon ti kanpe sou pye. Pran lavi m, Senyè Jezi, mwen vle, mwen vle konsakre ba. Pran chak è, pran chak è, e pran chak jou. Toutan mwen vle louwe ou. Toutan mwen vle louwe. Pran mwen menm, pran mwen menm, o Jezi. E sèvi, e sèvi ak yon tan. Pran pye mwen, pran pye mwen yo touse. Pou kouri, pou kouri, pou tout è. Pou kouri, pou. Pran vwa mwen, pran vwa mwen, e kite pou chante, chante pou ou ki wa. Pran lèv mwen, pran lèv mwen, yo ranpli ak mo, ak mo ki soti anwo, ak mo ki soti. Pran lò mwen, pran lò mwen ak lajan, tout sa m gen, tout sa m genyen se pou ou. Pran lespri, pran lespri m ak tout. Ap mande pèsòn responsab la ranmase ofrann pou nou. Yon jou. Sèvi ak yon jou. Pran volonte, pran volonte pa m se sa ou vle, sa ou vle, se sa m ap fè. Pran kè mwen, pran kè mwen, ni tout, tout, li va sèvi lakay ou, li va sèvi lakay ou. Pran amou, pran amou mwen, Senyè mwen, fè pou yon bagay. O, pran mwen menm, vle viv toujou, ak tout fòs sèlman pou ou. Ak tout fòs sèlman pou mwen pa bezwen pè, Sovè mwen tou pre, e pou l sove mwen, li prèt pou l parèt, m a va priye anpil. Lè li nan, lè li nan mwen, mwen, si chemen, si chemen mwen nwa, se Kris ki gid mwen. M a obeyi li, l a pwoteje mwen. Menm si tout moun kont mwen e tout bagay nwa, pawòl li p ap manke, li Amou li, amou li pou mwen, se bagay, o, se ou ki konnen. Li p ap kite mwen, mwen pa kapab bliye tout delivrans mwen. Poutèt sa m konnen l ap ede mwen, mwen pa pou plenyen soufrans imen. Kris te a, Kris te avèti m, sa gen pou l fini. O, pawòl li an se vre. Gen moun k ap swiv li dwe sibi tantasyon ak pèsekisyon. aksepte, m aksepte. Pèsòn responsab, ranse ofrann pou nou. Li p ap dire lontan, byento l ap sispann. An Kris ma va kontan. Mwen pa bezwen pè, Sovè. E pou nou avèti. Kò li anseye ke moun k ap swiv li dwe sibi tantasyon ak tout sa k ap rive m va sèvi. M aksepte, m aksepte. Pèsòn responsab, ou pase ofrann pou nou. Li p ap dire lontan, byento l ap sispann. An Kris ma va kontan. Mwen pa bezwen pè, Sovè mwen. E pou sove mwen, li prè pou parèt. Ma va priye anpil, se Kris k ap aji. Lè li nan kannòt mwen, mwen pa pè tanpèt. Si chemen mwen nwa, se Kris ki gid mwen. Ma obeyi li, l a pwoteje mwen. Menm si tout moun kont mwen, e tout bagay nwa, pawòl li a. Amou li pou mwen, se pa bagay yè, se pou ki m konnen li p ap kite mwen. Menm jan m ap priye tout delivrans mwen, poutèt sa m konnen l ap ede. O mwen pa pou plenyen, soufrans ki bezwen. Kris te avèti, sa gen pou l vini, pawòl li an se ke moun k ap swiv li dwe sibi tantasyon ak, o, tout sa k ap rive va sèvi. Li p ap dire lontan, byento l ap sispann. An Kris ma va kontan. Jezi kenbe pre lakwa, san ou te vèse la, pou l ka pirifye tout nanm ki ta plonje la. O Jezi kenbe pre lakwa, pou l ka pirifye tout nanm. O, pre lakwa, pre lakwa, mwen vle toujou rete. O jou Jezi vini chèche. Pre lakwa, pre lakwa, mwen vle toujou rete. Jou Jezi vini chèche. O pre lakwa, nanm mwen tranble amou li. Lalimyè li te rantre, li te chanje. O pre lakwa, pre lakwa. O pre lakwa, pre lakwa. Jou Jezi vini chèche. Pre lakwa, o bon Sovè, fè m sonje soufrans ou. Ede m mache jou an jou anba lonbraj. O pre lakwa, pre lakwa. Jou Jezi vini chèche pou sa. O pre lakwa, pre lakwa, mwen vle toujou rete. Jou Jezi vini chèche. Pre lakwa m ape veye, kwè, obeyi, priye, jouktan lè pou li vin chèche mwen. Pre lakwa, pre lakwa, mwen vle toujou rete. Jou Jezi vini chèche pou sa. O pre lakwa, pre lakwa, mwen vle toujou rete. Jou Jezi vini chèche pou sa. O jou Jezi vini chèche. chèche pou sa. Oh, pre lakwa, pre lakwa, mwen vle toujou rete. Oh, jou Jezi vini chèche pou sa ban mwen. Oh, pre lakwa, pre lakwa, mwen vle toujou rete. Oh, jou Jezi vini chèche pou sa ban mwen. Oh, pre lakwa, pre lakwa, mwen vle toujou rete. Oh, jou Jezi vini chèche pou sa ban mwen. Oh, jou Jezi vini chèche. Oh, jou Jezi vini chèche pou sa ban mwen. Oh, jou Jezi vini chèche pou sa. Oh, jou Jezi vini chèche. Oh, jou Jezi vini chèche pou sa ban mwen lajwa. Di mèsi Senyè. Konbyen moun ki vle rete pre lakwa? Konbyen moun ki vle rete anba lakwa? E jou Jezi vini pou l vin chèche w, pou l kapab ba ou lajwa. Anba lakwa, se la ki gen lajwa. Mèsi. Nou mèt chita. E m remèsye Dye an premye paske l te ba nou vokal pou nou chante. E nou swete ke Bondye kenbe w e ke chak moun ki la pase yon agreyab joune. E yon joune ki meyè ke joune w te pase yè a. Sa vle di, pwogresyon ki fèt an kretyen an, li sipoze pase yon joune ki pi bon ke joune l te pase jodi a. Jodi a dimanch, jodi a dwe pi bon ke joune m te pase yè samdi a. E demen lendi, m dwe pase yon pi bon joune ke lendi. Sètadi se konsa kretyen an dwe pwogrese. Nou ap antre nan pwogram mizikal e nou genyen pwogram mizikal nou, nou pral demare, men avan tou nou genyen si gen yon moun ki vizite legliz la pou la premyè fwa, pou la premyè fwa, li kapab fè yon ti kanpe pou ke asanble a salye l dans le nom de Jésus. Si gen yon moun ki vizite asanble a pou la premyè fwa, ok. Nou gen yon frè nou ki kanpe, nou gen yon lòt ankò, nou gen yon sè ankò, a nou gen yon lòt ankò. Sa fè 4 moun. M ap pase mikwo avèk, kòm yo konn di les femmes d'abord, men nou kite fi a pou dènye sanble. Mwen bay gason. Ok frè m w ap prezante w, w ap di ki moun ou ye, ki kote w soti, si w aksepte Kris e si w pa aksepte Kris tou, ou lib pou di. Legliz Bondye beni w. Amen. Non pa mwen se Joseph Ferreira. M panse m pa yon enkoni pou moun ki la paske majorite moun ki la se yon sèl kote nou soti. E m panse gen kèk frè ak sè la ki te enkoni pou mwen ayè men pou jounen jodi a nou se yon sèl. E se yon fyète tou pou nou te reyini ansanm aswè jodi a. M ap mande pou nou toujou kontinye ede m priye jis pou nou ka toujou ansanm. E m panse m se yon manm. Mwen pral gen 2 zan isit, mwen te kòmanse al legliz mwen vin pa t kontinye. E m panse pou jounen jodi a m ap mande pou nou ede m priye pou nou ka toujou kontinye fè chemen ansanm. Mèsi se la mwen ta vini. Ok, ok, ok. Legliz Bondye beni w. Amen. Non mwen se Michel-Ange Mexil e nou tout soti yon sèl kote, dizon. E mwen fèt nan yon fanmi katolik. E mwen mande nou, na ede mwen, pou m kapab toujou rete legliz la. Mèsi. Amen. Bondye beni nou. Amen. Non pa m se sè Roselise Désir. Mwen se yon moun konvèti deja, m batize, m te legliz. Bon, m te vin bò isi a, m pa t janm konn kote m te vin legliz. Jodi a, sè Monique mennen m vin isi a, m vle mache avè nou pou la glwa de Dye. Amen. Legliz Bondye beni nou. Amen. Mwen menm se Wisler Lucien. Mwen soti nan yon fanmi kretyèn e sa fè byen lontan ke mwen vin isit. Bon, mwen pa janm mache legliz. Epi tou, mwen te gen mennaj mwen ki te Ayiti. bon, mwen te di ke, bon, m pa janm vin legliz, e m ap priye Bondye pou l ka vin, pou l ka vin, pou l ka vin Chili, malgre Chili te fèmen. E mwen te toujou ap priye Bondye, e m di konsa, yon jou, ke Bondye ap fè l vini, epi tou, depi l vini, e m ap vin legliz, e m ap mache ansanm avè nou jiskakaba. Amèn. E frè Rizis, pase sè Jideline mikwo a pou mwen, paske frè, sè Jideline gon chante l konn abitye chante. Mwen bezwen pou sè Jideline chante pou nou. Ann ale. Chante sa a, se pou vizitè. Men sèlman asanble a, chante avèk vivasite pou ke ou akeyi vizitè ki vin lakay ou. Fò w konn aprann akeyi moun. Sè Jideline kanpe. Bondye beni nou. E vizitè yo ap rete chita, menm lè n ap di kanpe yo, tout vizitè yo ap rete chita. Bondye beni nou. Mwen byen kontan wè mwen, ou vini lakay mwen, m ap ba w yon gwo lamen. Kanpe, chita, fè yon ti souri. Ankò, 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 ankò. Ale, ale. Tout moun ap kanpe. Sè Jideline di kanpe, kanpe. Ale, ale. Avèk plis fòs. Ale. Wè mwen, ou vini lakay mwen, m ap ba w yon gwo lamen. Kanpe, chita, fè yon ti souri. Mèsi, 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 mèsi. Nou remèsye sè nou Jideline. Aprezan, n ap mande w pou akeyi gwoup Vision Céleste k ap avanse pou chante pou la glwa de Dye. N ap mande asanble a aplodi pou nou, silvouplè. Aplodi gwoup Vision Céleste k ap avanse pou vin chante pou la glwa de Dye. Legliz, Bondye beni nou. Bondye beni nou. E maten se yon plezi, se yon jwa pou nou menm Vizyon Selès nou kanpe la pou n al louwe non Seyè a, pou n pwofite di w bòn ane, paske se premye fwa Vizyon ap fè l nan nouvèl ane a. Nou pa bliye remèsye, nou remèsye mezanmi e madanm Maestro. E se yon dam ki ap ede Vizyon grandi anpil. E dèfwa m konn santi mari l konn gen ti dekourajman wi. Men li menm li bay mari anpil fòs pou mari a kapab vin nan aktivite yo avèk nou. Depi moman Maestro te pran desizyon pou l avèk nou, nou remèsye madan Maestro e nou remèsye parenn gwoup la, nou remèsye marenn gwoup la, nou remèsye madanm mwen ankò e nou remèsye tout legliz la, komite legliz la ki toujou ap voye zye sou Vizyon Selès, paske se gwoup pa w gwoup la ye, se gwoup pa nou ki anndan legliz la. E nou remèsye w tou pou èd priyè w ki kenbe gwoup la an sante, paske nou gen yon gwoup ki gen kèk mesye marye ladan l, kèk jèn ladan l, nou pa ede nou nan lapriyè, Bondye li menm va fè entèvansyon, sa k pi fò va sipòte sa k pi fèb la nan mitan nou. Ke Bondye beni nou, m swete nou kontinye priye pou gwoup la, gwoup la se gwoup Vizyon Selès, se gwoup pa w, gwoup ki nan asanble a, ede nou priye pou nou kapab grandi nan lafwa plis lakay Seyè. Legliz, Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Ann di alelouya. Alelouya. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Vizyon Selès pral mande w maten an kòman w ye nan wout syèl la. Se tit chan pral chante, kòman ou ye nan wout syèl la. Imole, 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 imole. Byenneme frè ak sè nou yo, kòman nou ye nan wout syèl la? Èske n ap pèsevere joutan Sovè nou an tounen? Kenbe fèm, pa lage, nou pa lwen pou delivre. Pran kouraj, byenneme, toutalè, sa pral fini. Bondye gen pou li frape pye, pou li di ase sou tout latè. Ase pou tout mizè yo, ase, ase pou tout krim yo. Kenbe fèm, pa lage, nou pa lwen pou delivre. Pran kouraj, byenneme, toutalè, sa pral fini. Kenbe fèm, pa lage, nou pa lwen pou delivre. Pran kouraj, byenneme, toutalè, sa pral fini. Ala yon gran jou sa va ye, se lè jou delivrans la rive. Nou menm ki te kwè nan Jezi, nou va monte pou n al fete. N ap fete, n ap kontan, n ap chante e n ap danse. N ap fete, n ap kontan, n ap chante e n ap danse. N ap fete, n ap kontan, n ap chante e n ap danse. N ap fete, n ap kontan, n ap chante e n ap danse. N ap fete, n ap kontan, n ap chante e n ap danse. N ap fete, n ap kontan, n ap chante e n ap danse. Kenbe fèm, pa lage, nou pa lwen pou delivre. Pran kouraj, byenneme, toutalè, sa pral fini. Kenbe fèm, pa lage, nou pa lwen pou delivre. Pran kouraj, byenneme, toutalè, sa pral fini. Kenbe fèm, pa lage, nou pa lwen pou delivre. Pran kouraj, byenneme, toutalè, sa pral fini. N a kontan, n a chante, n a danse, e n a fete, n a fete, n a kontan, n a chante, e n a danse. Kenbe fèm, pa lage, nou pa lwen pou n delivre. Kenbe fèm, pa lage, toutalè, sa pral fini. Kenbe fèm, pa lage, nou pa lwen pou n delivre. Pran kouraj, byenneme, toutalè, sa pral fini. Kenbe fèm. Kenbe fèm, pa lage, toutalè sa pral fini. Sètadi, lè sa pral fini, fòk ou ka kenbe fèm. Kòmsi pwovèb la di, bouk ki nan prizon pou 1 an 1 jou, jouk pou fè l, li fè 1 an wi, jou a sèlman li rete, li tiye tèt li. Sa vle di, m konprann ke sèvi Bondye a, li se yon 1 an 1 jou. Sa ki pi fò ladann nan, kilès ki pi fò? Se jou a. 1 an, 1 an pi fò. Dèfwa ou konn pase 1 an w ap tann jou a, jou a tèlman mal pou li rive. Epi ou tou fini. Non. Se jou a ki pi fò. Sa vle di, fòk ou ka ret tann jou a. Mesye, kenbe fèm. Ke Bondye gade nou. Ke Bondye pase avèk nou. Kounye a nou genyen sè Barbara. nan yon chan. La sè Barbara. Legliz, Bondye beni nou. Amen. Mwen di Bondye mèsi maten an, ede m avèk yon siy de rekonesans. Ede m di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Bondye beni nou ankò. Maten an se yon jwa li ye pou mwen. E m kanpe la malgre m ta wè m gen yon souri sou lèv mwen maten an, se yon pi gwo jou li ye pou mwen maten an. E Bondye ban m yon nouvèl ane ankò maten an. Mwen di Bondye mèsi, m pa ka rete engra maten an pou m pa di Bondye mèsi. E jodi a jou l wè m kanpe a la, m byen fre. E jodi a fè m gen 29 an. Se grandi m pa grandi men m gen laj pou 29 an sa a. E mwen di Bondye mèsi pou bèl pitit fi ke li ban mwen maten an. E m ap di Bondye mèsi pou mari m maten an. E ki nan Chili depi 3 zan, mwen nan 3 zan ke li ap travay di. E pou Bondye toujou mete fòs nan feblès li. E pou Bondye fè li travay pou l pa janm fatige anvè mwen menm. Mwen di mèsi pou nouvèl ane ke li ba nou toujou ankò yn fwa e poutèt sa maten an m ap beni non l nan yon chan. Il va venir, le Seigneur que j'adore, bientôt savoir quand ira du ciel. À mes regards, l'horizon se colore des purs rayons du soleil éternel. Gloire à toi seul, Seigneur Jésus. Gloire à jamais, gloire à ton nom. De ton beau ciel, je ne sortirai plus. Et pour toujours, j'exalterai ton nom. Autour de moi s'élève la tempête. Je suis en paix car tu veilles sur moi. Je puis ô mon Sauveur lever la tête. Tu vas venir me prendre auprès de toi. Gloire à toi seul, Seigneur Jésus. Gloire à jamais, gloire à ton nom. De ton beau ciel, je ne sortirai plus. Et pour toujours, j'exalterai ton nom. Maison du Père, oh ton amour m'appelle. Sainte cité demeure des élus, les lieux qu'éclaire une gloire éternelle. Maison ouverte par toi-même, ô Jésus. Gloire à toi seul, Seigneur Jésus. Gloire à jamais, gloire à ton nom. De ton beau ciel, je ne sortirai plus. Et pour toujours, j'exalterai ton nom. Gloire à toi seul, Seigneur Jésus. Gloire à jamais, gloire à ton nom. De ton beau ciel, je ne sortirai plus. Et pour toujours, j'exalterai ton nom. E li di sa. Gloire à toi seul, Seigneur Jésus. Gloire à jamais, gloire à ton nom. De ton beau ciel, je ne sortirai plus. Et pour toujours, j'exalterai ton nom. Gloire à toi seul, Seigneur Jésus. Gloire à jamais, gloire à ton nom. De ton beau ciel, je ne sortirai plus. Et pour toujours, j'exalterai ton nom. Seigneur Jésus. Gloire à jamais, gloire à ton nom. De ton beau ciel, je ne sortirai plus. Et pour toujours, j'exalterai ton nom. Mèsi. Mèsi. E nou di sè a k ap fete petèt sè Idamèn, ou wè bagay la, sè Idamèn. Gen moun ki te la. A, ou te fè fèt la deja? Wè, sè Idamèn Avril te fè fèt la deja. Nou pa menm pale de fèt la. E ou wè wotè sè a, li gen 29 an. Mwen, m wè wotè mi a, m gen plis ke 29 an. Ou wè fi a di l manke grandi, sè a manke grandi poutèt laj la. Laj la pi fò pase w. Ke laj la pi fò pase w, Bondye fè w pase on agreyab jou. E w pase on agreyab 29 ane. Gen moun ki pa menm ko fè youn ladan l. Men Bondye kòmanse pase avè w. Kwè m si w vle, Bondye ap kontinye pase avè w. N ap mande avèk sekretè legliz la avanse pou nou, pou ba anons asanble a. E chak moun ki gen pou fete, bay non davans pou Sè Idamèn fè fèt pou ou. Bonjou legliz. Bonjou legliz. Lapè Bondye avè w. Valè moun ki la menm moun yo santi ti vwa yo fèb. Lapè Bondye avè w. Maten kontan pou n avèk ou. Nou kontan paske ou menm ou peye prezans ou isit lan. M konnen malgre difikilte, malgre vrèman kò kraze, men ou menm ou fè efò, ou la maten an. Nou salye prezans ou e nou di pou Bondye beni w. Nou mande pou Bondye gade w, konsève w, toujou miltipliye gras li anvè ou menm. Ou menm ki vizite legliz la pou la premyè fwa, Bondye gade w, Bondye beni w, rete lakay Bondye. E nou kontan ankò pou n wè chak moun ki la, chak moun k ap fete, chak moun e chak frè e sè ki gen yon bagay ke Bondye fè l twouve l maten an. Ke w pa vin la pou granmesi, men w vin la pou yon bi byen detèmine. E maten an, avan nou bay pwogram nan, ou te genyen frè Franco ki t ap beni nanm ou. E talè ou pral genyen frè Jésus Jésulis ki pral, enben, pote mesaj pou ou. Men n ap genyen pou dimanch, dimanch k ap 26. E dimanch k ap 26, avan n pran 26, ann pran madi avan. E demen madi a, n ap genyen priyè isit lan. Se a 7 è, 7 è edmi, pita. E sè k ap dirije pou nou, se sè Judeline. Sè Judeline k ap dirije. N ap genyen lekti pa frè Enel. E n ap genyen mesaje frè Vladimir Thaddeus. E pou dimanch 26, dimanch, m panse se dènye dimanch nan mwa a, n ap genyen nan adorasyon an sè Norvely e frè Yvonel. N ap genyen lekti sè Francisca Médée. E n ap genyen mesaje pa frè Genie Sidrac Joseph. E priyè final pa frè Dieujuste. E n ap genyen nan dènye madi nan mwa, ki se madi k ap 28, n ap genyen etid. Etid lan, tèm nan se la réconciliation et le pardon. Vini, si legliz la te ka jan l ye maten an la, l t ap byen bon. Vin poze kesyon, vin konnen kòman ou ka padone, kòman ou ka rekonsilye avèk yon moun. Nou genyen tèks prensipal nou, se 2 Korentyen 5, 18, e nou genyen Efezyen chapitre 4, le vèsè 32. Se tèks sa yo, n ap fè yon konparezon de la réconciliation et le pardon, kòman ou ka padone, kisa padon an li egzije e lakay ou. E vini nan madi, madi dènye madi an, 28 a 7 è 30, w ap jwenn etid La réconciliation et le pardon. Nou konnen chak samdi a 6 è, nou genyen netwayaj bò isi a. Chak samdi a 6 è. E m toujou di sa, kit nou te di l oubyen nou te bay pwogram nan, kit nou pa t bay li, se yon obligasyon nou genyen chak samdi pou nou la, pou nou bay, pou nou vin fè netwayaj pou dimanch maten pou ka jwenn kote pou chita. E li pa egzije anpil bagay, si w pa gen chans pou vin nan netwayaj, si w genyen n ap bezwen papye ijyenik, n ap bezwen sa w konnen yo pou n fè netwayaj, ou ka senp sibvansyone nou. Epi tou, si w pa twò angaje, enben vin ba nou kout men pou n ka fè sa. E n ap mande tou avèk tout moun ki gen kandida ki gen pou batize yo, n ap ret tann yo apremidi a menm nan lokal entèsesè a ki genyen nan lòt bò a la, m panse yo konnen n tou, e a 8 è nan apremidi. Apremidi a menm a 8 è n ap ret tann tout manm ki bezwen batize yo. E n ap mande tou, paske n te di nan ane sa fòk tout manm legliz lan genyen sa yo rele kat. E sitou pou dirijan yo, sitou pou mizisyen yo. E nou konnen mizisyen se youn apa yo toujou yo legliz. Men nou vle tout moun entegre yo, tout moun pou yo chèche Bondye, tout moun fè regle tout sa pou gen pou regle yo. N ap mande avèk tout manm legliz lan, tout sa k poko afilye yo, pou afilye a legliz lan, pou n ka fè bidjè nou bezwen fè, pou n ka konnen ou menm ou anndan legliz la, lè ou bezwen marye pa lè sa, pou n ap di ou kwè frè a legliz la, ou kwè sesi, ou kwè sela, se lè sa n ap poze yon pakèt kesyon ki anbarasan. Bon, nou bezwen pou legal. N ap mande tou avèk tout manm dakèy yo, manm akèy yo, n ap gen yon ti rankont pou yo jedi a 8 è, jedi a 8 è nan lokal entèsesè a. M panse tout moun la konn entèsesè, lokal la ki lòt bò a la. M panse se tout anons ke n te genyen e menm jan n toujou di l, priye pou nou, priye pou nou paske nou bezwen fè travay la, nou nan nesesite l, enben konsa si w len priye pou lòt, enben n ap vin fò. Se ansanm n ap fò, enben priyè yo ap monte, enben gras la l ap vini, l ap kouvri asanble sa. Paske nou bezwen èd ou anndan asanble a. Menm jan dimanch, dimanch lan m wè te gen yon mesaj ki pase, m te jwenn yon minim moun. Pa egzanp, sitou pou koze lokal, enben, jiska prezan nou toujou lanse, si ou menm ou ka ede asanble a, a 5000 pou pi piti, 5000, 10 000, 15 000, 200 000, e chak mwa, selon bidjè w, enben ou ka fè nou pa, ou ka rejwenn nou nan sekretarya pou n pran non w e pou n wè kòman n ka travay. Menm lè ane sa ta ekoule, men lòt ane pou n ka ba w yon rezolisyon pou n ka di bon nou pran desizyon pou nou fè sa n bezwen fè a. Objektif premye a se ke gen yon lokal pou chita. Jan w chita la pou n ba w katrèdtan afile pou n ka fè lekòl dominikal, pou n ka mesaj yo pase a tan, paske chak predikatè yo se rezime yo rezime mesaj yo. Ou pa janm wè yon predikatè ki fè plis ke 15 minit, paske ou poko fè l, lè a gentan rive. Bon, ann wè si ou menm Bondye met sou kè w pou sibvansyone nou, pou ban nou yon kout men pou n wè kòman n ka rezoud pwoblèm sa a, ebyen ou ka fè nou jwenn non w chak mwa a jan w ka ede nou an. Nou pa di fò w ta ba nou 200, nou pa bay anvlòp, men jan w ka ede asanble a, ede asanble a pou nou soti nan sitiyasyon ke nou ye a. Mèsi, se te frè w Joseph Enick. Priye pou mwen, m ap priye pou ou, konsa, enben priyè a va monte, gras la va desann. Ke Bondye beni w. E yon lòt ti anons n ap avanse. E prezidant gwoup Etwal Briyant la mande a tout madan marye e ki legliz la ke yo ta renmen pou ke yo vini nan gwoup Etwal Briyant. Yo vle plis moun entegre nan gwoup la. Gwoup la gen repetisyon chak samdi, 7 è pou 8 è edmi, e nan lokal la. Ou menm ki enterese, ou va kontakte Sè Idamèn oubyen pòtpawòl gwoup la, oubyen sekretè gwoup la, kòm petèt ou gendwa pa konn sekretè, ou pa konn pòtpawòl la, men pòtpawòl la se Sè Judeline. Prezidant la se Sè Idamèn, vis prezidant la e Madam Rene. Lòt yo, nou kite rès yo pou lòt dimanch. E ou va kontakte moun sa yo pou ke ou kapab ba w enfòmasyon ki kondisyon ki genyen pou ke ou fè pati gwoup Etwal Briyan. Nou ap mande w kapab rete an silans pandan nou pral priye pou mesaje pawòl Bondye. Rete an silans, fèmen zye w e pou ke ou tande priyè mesaj la. Senyè Bondye, Papa nou ki rete pi wo nan syèl, nou di w mèsi enfiniman pou gras ou, pou amou w, pou sa w fè e sa w ap kontinye fè toujou. Mèsi Senyè pou moman sa a ke nou pase sou pwoteksyon divin ou. E mèsi pou adorasyon an Senyè. Mèsi pou gwoup ki chante. Mèsi pou moun ki fè ki chante endividyèl. Mèsi pou anons. Mèsi pou tout asanble a ki patisipe avèk nanm yo, kò yo, lespri yo nan sèvis la maten. Kounye a, Senyè, nou pral pase nan yon pati enpòtan nan pwogram nan, ki se mesaj pawòl Bondye. Ou va anime nan kanal frè a, pou ke sa l pral di yo, se pa l selon de li menm, men yo va soti selon de ou menm, e pawòl yo va anime avèk Lesentespri, ki se fòs ki la pou kore nou. Dye twa fwa sen, nou priye w, o non de Jezi, li menm ki viv, ki règne au siècle des siècles. Amen. À vous, messager. Legliz, Bondye beni w. Pèp sove a, Bondye beni w. Pèp ki pral nan syèl la, Bondye beni w. Pèp Jezi ap vin chèche a, Bondye beni w. Vizyon Selès sot mande nou maten an kòman nou ye nan wout syèl la. Kòman preparasyon nou ye nan wout syèl la? N ap kenbe fèm? Malgre soufrans, malgre tribilasyon, n ap kenbe fèm? Malgre imilyasyon n ap pran sou tè, n ap kenbe fèm? Malgre pwoblèm, tout difikilte, n ap kenbe fèm? Jou delivrans ou pa lwen rive. Jezi Kris di l, li pral prepare plas la, e l di kote l ye a se la n ap ye, si se pa t sa, li pa t ap di nou sa. Kenbe fèm nan Seyè, kenbe fèm, paske lè Jezi Kris vini, jijman an vle pa vle fò l fèt. Jodi a nou genyen l, li la kòm avoka nou, nenpòt ti erè, nenpòt sa nou fè, li plede pou nou. Pwochèn fwa l ap tounen, l ap vini kòm jij. E pa jij nou gen sou tè sa a non. E pa jij w ap bay kòb anba pou di mèt te la m gen konbyen mil, konbyen milyon m ba ou l kite m antre non. Se jij, jij k ap fè bagay yo dwat. Se sa w te fè ou pral rekonpanse. Maten an nou santi nou kontan e nou santi se yon gwo benediksyon, yon gwo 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 tonton benediksyon. Non sèlman nou lakay Seyè a e nou gen posiblite pou nou pataje pawòl Bondye avèk ou. Ke sa ke nou pral di yo, ke non Seyè a va beni, glwa l va moute l al jwenn Mèt li, nou va rete anba gras la, paske nou menm lòm, se gras la ki pou nou, glwa a se pou Seyè Jezi Kris. Nou va fè nou pral fè yon kout lèkti pou maten an, se nan Jak, apati, dans le chapitre premier, le verset 26 et 27. Jacques, chapitre premier, verset 26 et 27. M ap fè lekti a nan non Seyè Jezi Kris maten an. Vèsè 26. Si yon moun kwè l ap sèvi Bondye, si yon moun kwè l ap sèvi Bondye pou an menm tan li pa bride lang li, se tèt li l ap twonpe. Sèvi Bondye jan sa pa vo anyen. Men jan pou nou sèvi Bondye, Papa a. Si nou vle l yon jan ki dakò ak volonte Bondye, yon jan ki bon toutbon devan li, se pote sekou bay timoun ki san papa, se bay vèv yo lasistans lè yo nan lafliksyon, se pa mele nan move bagay k ap fèt sou latè pou nou pa pèdi kondisyon nou. Bondye beni w maten an. Si m ta di w salye frè, salye sè bò kote w la maten, èske l ap deranje w? Gen moun ki vin nan asanble a la, moun ki bò kote l la, li pa janm konn kòman l rele non, li pa janm konnen konn kiyès li ye non. Salye sè bò kote w la, salye frè bò kote w la, salye l nan non Seyè Jezi Kris maten an. Paske, m bezwen fè nou konnen maten an, nou pa ènmi legliz la. M bezwen fè nou konnen maten an nou se yon pèp k ap travay pou Kris maten an. M bezwen nou fè konnen chak moun ki vin kote nou se yon sèl li ye avèk nou maten an. Se pou aprann salye frè w la, aprann salye sè w la. Dèfwa ou wè moun nan vin nan asanble a, moun nan bese tèt li depi lè sèvis la kòmanse jiskaske sèvis la tèmine, moun nan bese tèt li. Moun nan gon boulvès, li gon bagay k ap travèse l. Si w te fè yon ti konvèsasyon avè l pandan sèvis la, li t ap ede l wi frè m. Li t ap ede l wi sè m. Ou t ap konn ki nesesite l genyen. Ou t ap konn ki pwoblèm li genyen. Dèfwa se yon boulvès ki pase pandan sware a. Dèfwa petèt l ap vini l kontre avèk yon difikilte sou wout la. Men li vini kanmenm. Malgre adorasyon ap fèt li pa la, mesaj, tout sa k ap fèt li pa la. Yon konvèsasyon ki bò kote l la t ap itil li anpil. Nou gen dwa pa ka wè l. Dirijan gen dwa pa ka wè l, men ou menm ki bò kote l la. Lè moun nan vin nan sèvis la maten an, aprann pale avè l. Lè w wè l bese tèt li, sitou wè moun nan vin gen yon karaktè ki tris, pale avè l, mande l kòman l ye. Sa ap ede l. Nou pa gen ènmi nan legliz la. Se Se sa k fè maten nou nan vèsè 26 la, li di si yon moun kwè l ap sèvi Bondye, pou an menm tan li pa bride lang li, se tèt li l ap twonpe. Maten an, mwen vle di avèk legliz la ke sèvi Bondye li pa fasil. Sèvi Bondye pa yon bagay ki fasil, men sèvi Bondye se aksepte soufrans, se aksepte soufri. Paske ou fini pa konprann. Ou te aprann konnen pèsekisyon se te deyò l te ye. Ou te aprann konnen ènmi w lan se te Satan l te ye. Men kounye a pi gwo ènmi w lan chita sou menm ban legliz la avè w. Pi gwo ènmi w lan se zanmi ki bò kote w la maten an. Pi gwo ènmi an k ap di w se la w ap jwenn pasaj la. Pi gwo ènmi an se la k ap di w ann al nan sèvis maten an. Kòman w ka konprann legliz la maten an? Kòman w ka konprann pi gwo ènmi w lan maten an se frè ki bò kote w la, se sè ki bò kote w la? Legliz kounye a, èske nou prè pou n al nan syèl? Èske legliz la ap chèche premyèman, nou toujou di l nan Matye 6, Matye 6, chèche premyèman le wayòm. Legliz la maten an, si m pa vin legliz avèk yon bèl vès sou mwen, ou p ap chita bò kote m. Maten si m pa gen yon bèl wòb ki santi pafen, ou p ap chita bò kote m. Kòman ou ka remake maten an, yon asanble, yon gwoup moun sòti al fè evanjelizasyon, ou kwaze avèk moun ki pa ko konn Kris, ou priye avè l. Li di w wi mwen aksepte Jezi Kris, lè w envite l vin legliz, li di li poko gen rad. Sa k fè l poko gen rad? E kèlkeswa pwogram ki genyen, li ka patisipe ladan l. L al travay, li sòti nan tout aktivite. Sa k fè l pa ka vini? Se paske legliz la pa konpòte l byen. Legliz la ap gade sou frechè maten an. Legliz kounye a se sou bèlte y ap gade. Kòman depi nan pòt la lè moun ap antre legliz la y ap gade ki rad ki sou li. Jodi a James mete yon vès li vin legliz la demen si vle ou fè foto menm vès ki te sou dimanch la men ni sou ou. Depi w pale se rad la ki enterese w se byen materyèl. Kounye a menm lemond pa vle vin legliz la, yo di yo pa gen rad. Pwogram nan ap fèt, lemond la ladan l. Li nan lari avèk bèl rad sou li. Men li di w m pral achte rad pou m vin legliz, e rad ki sou li yo? Bride lang nou kretyen. Bride lang nou pou n fè levanjil. Maten nou pa vin konte konbyen rad ki sou moun. Nou pa vin konte ki kalite bèl rad moun ap mete nan levanjil. Nou pa vin gade kiyès ki pi fre legliz la. M ap di w frechè a se nan kè w pou genyen. Frechè a se nan kè w pou genyen. Si w pa gen frechè a nan ou menm, lè Kris vini an verite, an verite, w ap pèdi wayòm nan. Paske lè n gade nan Jenèz, nan chapit 3, vèsè 19, aprè mesyedam yo menm, yo fin pèdi batay yo, aprè yo fin peche. M pral montre w kote rad la, se pa li ki pwen esansyèl la. Letènèl rele yo, Letènèl di, ou menm gason an, gade premye, li rele fi a ou menm, ou gen pou fè timoun, ou gen pou redi anpil lè w ap fè timoun, e ou gason, ou gen pou travay di pou manje. Ou konn kisa l di nan pawòl la? Raple w byen, se pousyè w ye. Ou te jwi nan pousyè, ou pral nan pousyè. Èske w pral a rad la maten an? Èske bèl soulye w ap chèche ki fè w pa ka vin legliz la w pral avè l? Seyè a di w raple w byen nan vèsè 19 la, ou te vin nan pousyè, w ap tounen an pousyè. Kèlkeswa ta ba w bèl rad ki egziste maten an, w ap tounen pousyè. Ou bezwen prepare nanm ou. Men pandan w konnen kò w ap tounen pousyè, rad sou tè sa pa enpòtan. Kisa m ap fè pou lespri m? Kisa m ap fè pou kò m? Soufrans pa dous, kretyen. Soufrans pa dous menm. Soufrans se yon bagay ki vrèman amè. Soufrans la vrèman difisil pou yon kretyen, mezanmi fò n fè efò. Fò n fè efò paske Kris ap vini. Paske nan Apokalips, nou wè li pale nan chapitre 11, nan chapitre 3 vèsè 11, kote l ap di, Je viens bientôt, retiens ce que tu as ferme, afin personne ne prenne. Kisa k nan men w maten an? Ki levanjil w ap fè? Levanjil m pa ka kole avè w la paske m pa gen bèl rad sou mwen an? Se li w ap kenbe fèm? Maten an poze tèt ou kesyon, èske frè Dieujuste dwe kontinye oubyen èske m èske m ta dwe rekòmanse? Poze tèt ou kesyon, èske w nan wout syèl la? Èske w ta dwe kontinye oubyen rekòmanse? Kisa k nan men w maten pou kenbe l fèm? M ap di w menm ki vin legliz la maten an, y ap imilye w paske w pa ka achte yon vès 100 000 peso, 100 dola ameriken. Ou pa ka mete l sou ou, men m ap di w maten an, si se pawòl la, si se kè w gen ki pwòp, kenbe l fèm, pa gen pèsonn k ap pran kouwòn ou. Pa kite moun mete w deyò legliz la poutèt pawòl anpil. Pa kite lang moun mete w deyò legliz la. Pa kite bouch moun fè w pèdi prezans Bondye. Paske lè Kris ap vini, nou gen pou n jije youn aprè youn. Legliz la mèt te chita la, jan n chita a, lè Kris vini, youn aprè youn n ap jije. Maten an li se avoka nou. L ap plede pou nou. Malgre w mete moun deyò legliz la avèk lang ou. Malgre legliz la se rad ou vin konte legliz la. Malgre maten legliz la se moun ki abiye fre w ap konte. Men Kris ap vini, lè Kris vini, prepare nanm ou. Kòman w ka konprann anndan legliz, gen gwoup ki fèt anndan legliz la. Yo rele gwoup sa se moun ki konn li. Gen de gwoup anndan legliz ou pa ka patisipe ladan paske w pa konn li. Men kite m di w wè sa k fèt la. Li di l nan liv sa ki liv Eklezyas. Eklezyas ap di nou konsa, yon tan pou chak choz. Ou pa bezwen fatige w non. Si jodi a ap imilye w paske w pa konn li, bat pou imilyasyon w ap pran pou Kris. E lè w rive nan wout syèl la, ou pral di, Eskize m wi sè, mwen mèt la rele. Eskize m, malgre w te la avan, se mwen mèt la rele. Maten si w pa konn li, ou pa gen lapawòl legliz la, e pa vre? Maten si w pa konn li, ou pa enpòtan nan sosyete a. Paske moun ki konn li yo, depi yo pale avè w se entèlektyèl la k ap pale. Men e kè a, kòman kè a ye? Kòman l ye nan ou maten an? M ta renmen konn, èske gen yon pasaj ki di moun ki pa konn li yo, yo p ap antre nan wayòm syèl la? Si yon moun pa mete yon vès sou li chak maten pou l vin legliz, èske l p ap antre nan wayòm syèl la, kretyen? Ki regretman sa te kapab genyen? Malgre tout mizè nou pase, tout soufrans, fredi pa fredi, chalè pa chalè, nenpòt jan klima a ye nou lakay Seyè a, dènye jou a Kris pral di, m pa t janm konnen w non, retire kò w. Men, ki soufrans ki pral gen, ou pral brile etènèlman. Poutèt kisa? Poutèt lang ou pa t ka mete an repo. Maten ou gen yon pawòl, nenpòt moun k ap pale avè w, ou konnen kiyès m ye wi. Anndan legliz wi, ou konnen kiyès m ye, ou konnen si m mete lang sou ou pa gen anyen k ap retire tach la. Yon kretyen anndan legliz wi. Hein? Ou konnen kiyès m ye. Ou konnen si m mete lang sou ou pa gen moun k ap retire tach la. Men kisa m ap di w maten an. Kris di konsa se pou w prepare vi w, prepare sante w, prepare sa ke w gen nan Kris la. Pa bliye ke yon pawòl dous, li kalme kòlè, yon pawòl amè, li eksite lakolè maten m ap di w. Ou trete moun jan w vle legliz la, nan asanble a. Ou fè moun nenpòt jan w vle, paske w gen souf de vi. Men se ti souf la w gen maten an. Pa bliye Kris fè nou pwomès, byento l ap tounen. Li di w, kenbe sa w gen nan men w lan fèm pou pèsòn pa pran kouwòn ou. Men kisa w gen nan men w maten an? Kris fè nou pwomès wi. Kris fè nou pwomès sa a wi. Konbyen moun k ap tann Kris la? Konbyen moun se rad ki fè w pa ka vin legliz la maten an? Konbyen moun se yon soulye? Konbyen moun se paske lè w vin legliz la tout moun ap gade ti pye w blanch ki fè w pa ka vin legliz la maten an? Men kite m di w, prepare w, byento y ap sispann. Byento n a va wè l. Byento lè nou wè Kris, rad sou nou pral briye. Menm jan nou chante ki di, Lè lavi mwen va fini, e mwen janbe rivyè a. Lè mwen wè briye yon maten gloriye, nou mèt chante wi. M a va wè li, Redanmtè mwen, m va rive nan syèl la. E souri li va pou mwen yon byen. M a va wè, m a va wè li, m a konnen. Lè m va kanpe bò kote Jezi, m a va wè li, m a konnen li. Pa m a klou yo li. Men pati m renmen nan chante a, men pati m renmen nan chante a ki di, Ki transpò dalegrès lè mwen wè li fas a fas. E ki gran, e ki gran amou k ap briye nan zye li. O gran wa yo, o gran jwa yo, m a chante pou mizèrikòd a gras ki pare yon bèl plas pou mwen nan syèl la. Se sa m ap di w kretyen, la pa plas ou, sa pa bèl plas pou ou. Prepare vi w, paske gen yon bèl plas k ap tann ou. Men lè ou rive kote Jezi Kris ou pral wè la, ki figi ou pral gade l? Ou menm Kris pral di retire kò w la, se pa lanpi l te vin fè anndan legliz. Ou menm Kris pral di w, se moun ki pi frajil menm ou pran pa anndan legliz. Ou menm Kris pral di w se lajan ou te konn ap konte anndan legliz. Ou menm Kris pral di w te konn ap mete moun deyò anndan legliz, m pa rekonèt ou. Èske w ap di m ava wè l ki transpò dalegrès lè mwen wè li fas a fas? Ki soufrans ki p ap fini lè Kris pral di men plas ou ale. Ale. Anndan legliz la, nou vire bagay yo. Moun vin legliz paske m gen bèl rad. M vin legliz paske lè m vin chante legliz la tout moun di m byen chante. Jodi a si adorasyon an fèt se pa mwen ki fè adorasyon an, m pa santi nanm mwen beni. Si gon mesaj pote se pa mwen ki pote mesaj la, m pa santi mesaj la byen pase. Èske sa rele sipèsta, sa rele ògèy. Ògèy anndan legliz. Ògèy. Nenpòt sa k pase, ou toujou prè pou moutre kòlè w anndan legliz la. Frè a, lè w kwaze frè a nan lari, frè a di l pa ka vin legliz poutèt kisa se yon pawòl ke w te di l. Yon pawòl ke w te di frè a ki mete frè a deyò legliz la. Epi n ap chante, n ap priye, n ap tann jou delivrans nou. Maten kite m di w, kenbe sa k nan men w lan fèm, afin ke pou pèsonn pa pran kouwòn ou. Lè n gade nan Apokalips 21, kisa Kris di? Sèvitè li, l ap eksplike yon pasaj ke yon vizyon. Sa se yon vizyon sèvitè a l ap eksplike la. Li di mwen wè yon nouvo syèl, yon nouvèl tè. Ou konnen mal sa yo ki nou sou tè sa y ap pase, yo p ap egziste ankò. Nouvo syèl la kite m di w, se moun ki fè volonte Seyè a k ap ka wè l. Nouvèl tè a kite m di w, se moun ki aksepte soufrans yo, se yo menm k ap ka wè l. Soufrans pa dous. Kretyen soufrans pa dous. Soufrans se yon bagay, soufrans se yon bagay ki vrèman amè. Soufrans la amè anpil. Lè Jezi Kris rive sou kwa a, m pral montre w tèlman soufrans la amè. Apati de nevè nan maten lè yo fin arete Jezi Kris, Jezi Kris rive sou kwa a. Kite m di w kretyen, pa gen moun ki fò devan peche tande. Pa gen moun ki fò devan soufrans. Nou tout se kouri n ap kouri pou peche. Maten m ka tonbe nan peche, men m priye Bondye pou m leve. Tout moun se kouri y ap kouri pou peche, kouri pou soufrans. Soufrans pa dous. 3 zè de laprèmidi, gen yon fènwa ki tonbe nan tanp lan. Jezi Kris anba soufrans la. Jezi Kris fè yon kri, li di, Eloyi, Eloyi, salabaktani, ki vle di, Mon Dieu, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Soufrans la tèlman di, Jezi Kris, lè l prale, li di, Mwen menm ki bwa vèt, mwen pran dife, e nou menm ki bwa sèch. Maten, kite m di w, Jezi Kris ki te vin pase tout mizè sa yo, tout imilyasyon, tout soufrans yo, se pou nou. Tèlman soufrans la di, Jezi di, Bondye, Bondye, poukisa w abandone m konsa? E ou menm maten, lè w nan soufrans yo, kiyès ou pral rele? Maten, èske w kwè, malgre gen moun ki legliz la, lè pa gen pwoblèm, lè l gen yon ti tèt fè mal, li gen yon kote l ka rele jete dlo pou li. Li gen yon kote l ka rele limen yon balèn pou li malgre l anndan legliz la. Sa pa enpòtan pou w fè sa w vle anndan legliz la paske ou gentan konnen gen yon kote ou pral limen. Kite m di w dènye jou a bòkò ap rele ban m Jezi, ban m Jezi. Enben nan moman sa m ap di pa gen Jezi pou ou bòkò. Paske dènye jou a levanjil p ap preche ankò l ap vin preche lè Kris vin leve legliz li a. Se moun ki prè yo ki prale. Maten ou bezwen mete w nan kondisyon. Maten an mete kè w an kondisyon pou fè pawòl, pou fè levanjil. Mete kè w, paske Kris fè nou pwomès. Li di nou sa Bondye di avèk lòm, pa bliye ke nou se pousyè. Maten ti souf la w genyen wi. Ou parèt sou kabann lopital la. Maten an la m pa ka kole avè w, paske m pa gen bon pafen sou mwen. Lè w parèt sou kabann lopital la, lè yo rete dènye souf la, menm si w wè kabann nan se yon moun ki te fèk mouri, w ap di dòk ou mèt mete m sou li ban m sewòm nan. Ban m sewòm nan, mete m sou li. Men maten an, ou gen souf de vi a kole avè w. Lè w rive lopital la, pa yon ti kabann ou pral kouche. E la, gen moun ou wè nan lari a, de je yo pete l ap rele Seyè, Seyè. Se nan je pete yo ka sèvi Bondye wi. Gen moun ou wè maten an, gen moun ou wè nan lari a, ou wè de pye l koupe, de ponyèt li koupe, l ap rele ban m Jezi, ban m Jezi. Se de ponyèt li ki pou koupe pou fè levanjil. Si se lang ou pou Seyè a mete an brid, l ap bouche bouch ou, l ap bouche bouch ou pou bèbè pou fè levanjil. Hein? Si se lang ou pou bezwen ki pou pa ka mache, ki pou fè w pa ka fè levanjil. Li di l, tout sa ki enpeche w sèvi Bondye, koupe l jete. Maten an, si se de je w ou bezwen ki pou pete pou fè levanjil, Bondye ap pete je w. Si se zòrèy ou bezwen pa tande, pase nenpòt sa moun di w toujou prè w bay repons. Repons ou toujou pike. Mwen menm ou konn kiyès m ye, ou konnen m pa pè moun. Konsa, ou toujou konsa, ou konnen m pa pè moun. Kris pa gen pwoblèm. Se sou kabann lopital la li pral fè w rekonsilye avèk frè w la, pa gen pwoblèm. Malgre w anndan legliz la, w nan tout aktivite anndan legliz la, ou gen yon frè bò kote w pa janm vle wè l. Ou gen yon sè bò kote w pa janm vle wè l. Ou nan gwoup la avèk moun lan w ap chante. Nenpòt pa moun lan fè pa enterese w. Se yo ki pou fè sesi ou pou fè sela nan legliz la. M ap di w, kenbe sa k nan men w lan fèm. Ki sa k nan men w m pa konnen ki sa l ye. Si se levanjil la ki nan men w, kenbe l fèm. Kenbe l fèm. Paske lè w vin legliz la, ou gen yon bagay pou chèche. Gen yon mo ki ankadre tout bagay sa yo ki se ospitalite. Èske w gen sa lakay ou? Li ankonble tout pawòl sa yo. Maten ou bezwen konnen se pou ede moun ki nan nesesite yo. Se sa l ap di nan vèsè 27 la. Se sa l di wi, lè w wè timoun ki nan lari yo, ou trete yo mal tandiske timoun ou lakay ou anpeche l sòti l ap byen viv. Ou rele l ti esklav, ou rele timoun nan san fanmi. Men w te ka pran swen l. Ou te ka ede l. Ou te ka ede l. Lè w moun nan lari a k ap mande w, ou pa vle met men w nan men l, se paske men l sal. Pa bliye ou gen pou tounen pousyè. Ou gen pou tounen pousyè maten an. Kòman ou sèvi Bondye? Ou sèvi Bondye ou fè tèt ou plezi sèlman? Ou sèvi Bondye sèlman pou kapab rejwi, pou kapab jwi tèt ou? Ki levanjil ou gen nan men w? Maten an kite m di w, pa fè levanjil pou bèl twal. Pa fè levanjil paske m se frè entèl. Pa fè levanjil paske m gen mwayen m ka chanje rad sou mwen detanzantan m vin legliz. Pa fè levanjil paske lè m vin legliz la mwen kapab wè bèl soulye nan pye m. Men fè levanjil pou sove nanm ou. Fè levanjil lè Kris vini dènye jou a. Pou kapab di wi, pou Kris kapab di wi, monchè sèvitè, ou te travay anpil, ou te soufri anpil, jodi a vini m kouwone w. E sa nou t ap di, ki transpò dalegrès lè mwen wè li fas a fas. Ou pa bezwen fatige w non anndan legliz la si w pa konn li y ap imilye w. Ou pa bezwen fatige w non anndan legliz la si w pa fè gwo klas yo pa vle ba w mikwo. Ou pa bezwen fatige w non si w pa konn li anndan legliz la ou pa ka chante nan gwoup. Menm si w gen volonte yo di w non gwoup sa se gwoup moun ki fòme, se gwoup moun k al lekòl ki fè inivèsite. Anndan legliz Bondye a wi. Jezi Kris ap voye apot yo, li di ale toupatou preche bòn nouvèl la. Tout sa ki kwè yo. E tout wi li di. Se tout sa ki kwè yo. Maten Kris di m pral prepare plas pou nou, pou mwen menm avè w. Li pa pral prepare pou moun k ap abiye bèl anndan legliz sèlman. Li p ap abiye pou moun ki gen, li p ap prepare plas pou moun ki gen lajan. L ap prepare plas pou moun ki fè volonte l. Satan fè yon pwomès. Jezi fè pwomès la ke se Kris di, m prale m pral prepare plas la pou nou. Satan di konsa, M ap gen moun pase sab bò rivyè. W ap pami moun yo? W ap pami moun Satan ap genyen yo? Satan toujou di, si m te la. Men Jezi Kris fè nou pwomès, M avèk ou toulèjou jiska lafen. Gade yon Bondye w ap sèvi. Lè w peche, ou met jenou atè w mande Bondye gras, Bondye fè w gras. Maten ou bezwen chèche prezans Bondye nan lavi w. Maten ou bezwen pa viv pou moun. Si w te gen yon moun ki t ap ba w pwoblèm legliz la, priye Bondye. Ou pa bezwen fatige kò w. Yon jou soufrans yo gen pou l fini. Tout tribilasyon gen pou l fini. Lè w vin nan legliz la se tèt atè poutèt gen yon moun depi l wè w se kout je l ap ba ou anndan legliz la. Hein? Anndan legliz la moun nan ta renmen vin nan yon sèvis ou gen yon pwogram k ap fèt, pastè oubyen dirijan gentan moute chè, tout moun se bèl vès, tout moun bèl wòb. Moun ki pa gen bèl wòb la te ka vin beni nanm li pa vin legliz la. Li pa vini. Maten se yon konkou k ap fèt anndan legliz la. Predikatè a li pa preche lapawòl Bondye, men l tann lè lòt predikatè a vin preche, li vin di w konsa sa entèl te di a se manti. Hein? Pastè a lè l pran mikwo se konkou k ap fèt, non se pa m ki bon. Lè w moute sou rezo yo, gen youn ki di konsa, entèl ap fè tèl bagay, lòt la di non se manti, ki Bondye w genyen? Epi n ap rele yon sèl Bondye. Se pwoblèm sa peyi nou an genyen. Nou pa ka ini, nou pa ka met tèt ansanm. Nou gen yon senbòl ki nan peyi nou ki se yon tèm ki di linyon fè lafòs. Sa se yon bagay m te kapab di pou kretyen. Lè nou met fòs, lè nou met tèt nou ansanm, nou ini, nou pa gen montay ki ka kanpe avèk kout prezans Seyè a. Se sa nou manke nan peyi nou an wi. Ou wè peyi a, m pa nan politik nan peyi a. Men chak moun ki te anba, li di konsa, jan peyi a ap mache bagay yo pa bon. Kou lè ale li di w, m te vin jwenn lamè a tou sale, e pa mwen k ap fè l dous. Men m ap di w yon sèl kote ou pa ka fè sa se lakay Seyè a. Prepare kè w, prepare nanm ou. Pa wè sa moun ap fè nan levanjil pou ap fè l tou. Pa wè moun ap kouri sou de pye pou kouri de pye nan levanjil. Fè volonte Bondye. Paske chak moun gen yon bagay pou prepare dènye jou a. Si m ap konte konbyen moun ki vin legliz la, men dènye jou a Kris ap vini konbyen kè ki te disponib, konbyen kè ki te prè. Ou pa bezwen kriye, soufrans yo la, y ap fini. Byento n ap wè Jezi nan glwa li. Byento n ap wè l. Fè levanjil kretyen. Fè levanjil pa fè levanjil pou moun. Moun ou wè ki mete lang li deyò nenpòt aktivite pou l koresponn avè w nan levanjil la, ou pa bezwen fatige w. Pa fatige w. Kretyen yon jou tout soufrans yo ap fini. Menm jan di m ava wè li menm jan li ye. Jezi Redanmtè Fis Bondye, m ava wè li menm jan li ye. Kòman w ap wè Kris? Maten poutèt yon bèl wòb. Maten poutèt bèl vès. Poutèt ou pa abiye fò w pa kwè Kris maten an. Reziste, nou mèt reziste anba pwoblèm yo. Reziste anba doulè yo. Sispann pale moun mal anndan legliz la. Gon sèvitè w mete bouch sou li w ap pale mal. Sèvitè sa se yon sèvitè ki nan wout. Kris di l deja mwen jwenn sèvitè sa selon kè m. E ou menm konbyen fwa li di l? Ou toujou wè moun ki pa fè levanjil. Ou toujou wè moun ki pa sou levanjil. Men ou menm, kòman ou konprann ou? Maten Kris di w konsa gade, pase men bò je w pou wè si w pa wè yon bout bwa. Anvan w wete ti pay ki nan je frè ki bò kote w la. Se vre yo ka pa predi zòrèy moun, men ou menm lave vi w. E sa fè lè w ap priye pou yon sèvitè, avan ke ou mande Bondye padon peche li, mande padon peche pa w avan. Nou tout fè peche. Nou tout fè anpil bagay ki mal. Ou met nan tèt ou depi yon jèn ap viv, jèn nan toujou nan fònikasyon. Epi se yon moun k ap fè efò nan levanjil. Ou bezwen gache vi tout moun anndan legliz la. Ou bezwen jete tout moun anndan legliz la. Men gon letan dife k ap tann ou. Gon dife k ap tann ou. Dènye jou a kote w pral pase etènite w? M konnen kò sa a, rad sa a m ap kite l. M konnen m ap kite l dènye jou a. M pral tounen pousyè, men nanm nan. Kris di l, kenbe sa k nan men w lan fèm, pou pèsonn pa pran kouwòn ou. E l di m ap vini. Prepare nou. Kòman w prepare w legliz? Kòman w fè volonte Bondye? Kòman w konprann Seyè? Pa kriye, ou pa bezwen kriye. Levanjil la se soufrans li ye. Jezi te rive nan yon lè, l te fè yon kri nan tanp la, tèlman soufrans la te di. Mwen aksepte yo, aksepte yo sèvitè, aksepte yo. Pwoblèm fanmi, pwoblèm legliz. Moun nan sot lakay li avèk yon pwoblèm, li vin legliz la ta renmen yon soulajman, ou pike l. Moun nan ale avèk pwoblèm nan pi rèd. Ou pa bezwen fatige w pran soufrans yo. Aksepte yo kòmsi yo te dous. Men maten an m ap di w, se sa m di w nan Jak premye vèsè 26 la. Si yon moun konnen w ap sèvi Bondye an menm tan, pou lang ou di sa w vle avè l, nou kò w vle w ap fè nan levanjil. Kò w vle w ap fè nan levanjil. Kenbe pwomès Bondye fò la. Kenbe pawòl Bondye a. Pi devan w ap wè Jezi nan glwa l. Pi devan w ap konprann pouki soufrans yo ap pase, doulè yo gen pou yo pase. Pi devan, mal p ap egziste. Se sa l di nan Apokalis, yon nouvo syèl, yon nouvèl tè. P ap gen mal ankò, p ap gen soufrans ankò. Prepare w, jou yo rive, pa gen tan ankò. Mete w an kondisyon fè volonte Bondye. Bondye menm nan gras li kapab beni w. M konnen dèfwa w konn gen soufrans, ou konn vle dekouraje, tribilasyon konn vini. M ap di w Kris di konsa, Mwen se chemen, lavi e laverite. Ou ladan l rete la. Kenbe fèm. Kenbe fèm, Bondye va beni w. Ou va kouwone dènye jou a. Anndan legliz la, malgre gen moun anndan legliz la ki gon bagay ke moun nan ap konstwi anndan legliz la. Moun nan te nan peche. Lefètke moun nan soti nan peche, li konsidere tout moun k ap viv nan peche yo se bèt anndan legliz la. M t ap viv nan plasaj. Lefètke m soti nan plasaj, kounye a depi yon moun nan plasaj anndan legliz la se bèt li ye. Men nan moman ou pa t bèt ou menm. Nan moman ou fin aksepte, ou fin plonje nan dlo moun nan poko plonje, ou konsidere tankou se yon moun ki pa viv. Men pran kouraj, pi devan w ap konprann pouki. Rete nan gras la. Rete nan gras Seyè. Ou pa bezwen bèl rad pou vin anndan legliz. Vin beni nanm ou. Vin fè konsekrasyon avèk Seyè. Ou pa bezwen pè moun k ap joure w. Ou pa bezwen pè moun k ap kritike w. Lè moun kritike w, li ba w plis gras. Lè moun nan pale w mal, ou beni plis. Bondye fikse sou ou plis. Paske lè de moun yo t ap pale, t ap priye, te gen yon pèseptè de kontribisyon ki t ap priye avèk yon lòt frè. Lè l rive li menm, li te wè lòt la, li t ap tire pwen sou li, li te di konsa, mèsi Bondye paske ou fè m pa vòlè. Se moun nan li konnen, paske ou konnen m se vòlè, m ap priye, ou vin di mèsi Bondye ou pa vòlè, w ap tire pwen. Ou fè m pa vòlè menm jan avèk frè sa. M pa menm jan avèk frè sa, mèsi. Men ki priyè Bondye te tande? Se priyè moun ki te imilye l. Seyè, m konnen m pa bon. M se yon pechè. M demere nan peche. M fè anpil bagay ki mal. Gen pitye pou mwen. Se priyè sa Bondye tande wi. Menm si yon moun ap tire pwen anndan legliz. Priye, fè Bondye konfyans. Byento delivrans ou ap vini. Ret nan gras la, ke Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Nou ap mande si gen yon moun ki ta renmen ke legliz la priye pou li maten an. Pandan nou pral chante, li kapab pase pa devan, epi komite legliz la ap mete yo prè pou ke yo priye pou moun ki bezwen priyè. Ou menm ki bezwen priyè maten an, ki ta renmen ke ou jwenn yon priyè maten an, avanse devan pou ke legliz la kapab priye pou ou pandan n ap chante 44 kreyòl, chant d'espérance. Vini chak moun ki plen peche. Ou menm ki plen peche, chak moun vini, vini pou ke legliz la kapab priye pou ou. N ap mande komite legliz la silvouplè, mete nou prè. Lè nou di komite legliz la mete nou prè, tout moun mete w an gad pou avanse pandan nou pral chante pou vin priye pou moun yo. Vini chak moun ki plen peche. Di tout sa w vle nan men Bondye maten an. Tout sa ki enposib avè w, men ak Bondye yo posib. Vini chak moun. Vini chak moun ki plen peche, Kris gen mizèrikòd. Li di li va ba ou lapè, la met kè ou an òd. Sèlman kwè nan li, sèlman kwè li, sèlman kwè li, sèlman kwè Jezi, l ap sove ou tou, l ap sove ou, l ap sove ou, l ap sove ou tou. Paske Kris se vèse san li ki gran benediksyon. Plonje ou nan Jezi. Jezi-Kri lave tout transgresyon. Sèlman kwè nan li, sèlman kwè li, sèlman kwè li, sèlman kwè Jezi, l ap sove ou tou, l ap sove ou, l ap sove ou, l ap sove ou tou. Wi, Jezi se chemen lavi ki mennen nou nan. fòs pou chante. Sèlman kwè, sèlman kwè, Jezi l ap sove w tou, l ap sove w, l ap sove w, l ap sove w. Sèlman kwè nan li, sèlman kwè li, sèlman kwè li, sèlman kwè Jezi. L ap sove w tou, l ap sove w, l ap sove w, l ap sove w tou. Vin nou ini nou avèk nou ki prale nan laglwa pou abite la toulèjou kote tout moun an jwa. Sèlman kwè epi O sèlman kwè li la. Ann nou fè ti kanpe pou nou. L ap sove w tou, l ap sove w, l ap sove w, l ap sove w. Sèlman kwè nan li, sèlman kwè li, sèlman kwè li, sèlman kwè nan. L ap sove w tou, l ap sove w, l ap sove w, l ap sove w tou. Vin non ini nou avèk nou ki prale nan laglwa pou abite la toulèjou kote tout moun an jwa. Sèlman kwè nan li, sèlman kwè nan li, sèlman kwè li. L ap sove w tou. L ap sove, o sèlman kwè nan li. Sèlman kwè nan li. L ap sove w tou. L ap sove w tou, l ap sove w, l ap sove w, l ap sove w tou. Sèlman kwè nan li, sèlman kwè li, sèlman kwè li, sèlman kwè Jezi. L ap sove w tou, l ap sove w, l ap sove w, l ap sove w. O sèlman kwè nan li. Alelouya. O sèlman kwè nan, o l ap sove w tou. Èske w kwè sa maten an? Èske w kwè sa maten an? O sèlman kwè nan li. Alelouya. O l ap sove w tou. O l ap sove w. O sèlman kwè nan li. Legliz la, sèlman kwè nan li. Sèlman kwè nan li. Konfyans ou. O la. Senyè ansanm pou nou tèmine. Céleste Père en Jésus-Christ. Ou menm ki se Bondye, ou menm ki ka fè tout bagay, ou menm ki se Dieu des dieux, ki kreye syèl la ak tè a. Nan minit sa yo, Senyè, kote nou t ap loure, egzalte, tande mesaj, fè tout kalite bagay nan sèvis sa, Senyè. Dieu twa fwa sen, men nou ap prale lakay nou. Ke gras ou akonpaye nou, Senyè. Ke gras ou kouvri nou maten an, Senyè. Ke gras ou kondwi legliz la, Senyè. Sèlman kwè nan li, l ap sove ou tou. Ke gras ou akonpaye nou, Senyè, o dènye jou ou kapab vin chèche legliz la, Senyè. Papa, men legliz la devan ou, men asanble a devan ou. Chak moun ki bezwen priye maten an, ou yo ki vini ajenouye yo devan ou, Senyè, maten an. Ke peche yo padone, ke delivrans yo vini, Senyè, o non de Jezi Kris. Ke gras ou akonpaye yo, Senyè. Se pa sèlman pou jodi a, men se pou tout tan y ap viv sou tè sa a. Ke gras Papa a, gras Pitit la, kapab kondwi legliz la, mennen legliz la, travèse legliz la. Se pa sèlman pou jodi a, men se pou tout tan n ap viv sou tè sa a. Allez en paix, ke Bondye kapab beni w. N ap mande moun yo pa bliye lekòl dominikal la silvouplè. Li enpòtan patisipe nan lekòl.